Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Bonjou bonswa mes amours kòman nou ye pa bliye ke nou sou chanèl Anele Tijan ki toujou la pou pote bèl video pou nou avèk tout sòt de konsèy kap itil nou jodi a m pa vini avèk konsèy mwen pa vini avèk video m pa vini avèk m pa vini avèk prank pou m fè nou sourire mwen jis vini pou m pase sou chanèl la pou m remèsye chak grenn moun ki te toujou la pou mwen pou banm tan yo pou pretem tan yo pou yo sakrifye tan yo pou te kapab gade video m lage chak sa mwen lage sou chanèl mwen an nou rann mwen sèvis nou nou gade yo se gras ansanm avèk nou menm ki fè ke mwen kapab rive kote mwen rive jodi an e si m pa ta remèsye nou chak konnen m ta pi engrat e pou rezon sa mwen pa konnen kisa m te ka mwen te ka di nan plas remèsiman pou m ta kapab remèsye chak moun Patikilyèman, men map just fè yon remèsiman global, map di nou ke mwen renmen nou anpil, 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 kòm nou konnen deja ke Annie renmen nou anpil. E jodi an mwen vini avèk videyo sa, se jis pou nou fè yon vye ti pale tou kout de eta peyi nou an. E mwen pa vini fè politik paske m pa konn anyen, ok, mwen pa konn anyen nan bagay sa yo. Men jan bagay yo ap dewoule a la, nou pa ka fè twòp silans san nou pa pale, san nou pa di anyen. M jis ap fè yon ti pale tou piti men avan nou fè sa nap envite ou e abòne ak chanèl la pandan nap pran ti poz nap tounen talè. Nou retounen, nou di mèsi a ou menm ki te deja fè fanmi chanèl sa, mèsi ou menm ki pral fèl pou kounya pandan nap pale ansanm avèk ou a la, e ou pap regrèt dèske ou abòne avèk chanèl nou an, paske nou toujou la pou nou ede ou tout jan nou kapab. Videyo jodi an, kisa l ye? Se yon videyo kote ke nap fè yon vye ti rale tou piti de eta peyi nou an antanke yon moun ki fèt Ayiti, antanke Ayisyèn, antanke Ayisyen timoun. Bagay la tèlman vin dejenere kounya, nou vin san valè, nap viv, nap viv nou pa gen oken valè nan sosyete a. Ok? E fas avèk kriz ki gen nan peyi nou an, ke nou tout konnen kòman bagay yo ap dewoule nan moman an, pèseswa moun pa an sekirite, kenn moun pa ka dòmi lakay yo de zye fème, se on je ouvè, on je fème chak moun ap dòmi, akoz de krim kap fèt nan peyi a chak jou pi plis toujou. Tanke pou nou ta jwenn yon soulajman, men se grav bagay yo ap vin pi grav. E sa fè m tris anpil, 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 anpil antanke Ayisyèn. Manman m ap viv Ayiti, papa m ap viv Ayiti, tout fanmi m ap viv Ayiti, epi mwen menm mwen on kote, m pa menm ka wè manman m avèk papa m koz eta peyi m. Sa fè wont, sa fè tris. Kisa leta peyi nou ofri nou antanke jèn? Nou fini lekòl nou, pèdi tan nou, al nan fakilte, aprann yon bagay, nou pa reyalize anyen nan rèv nou yo. E majorite jèn yo se oblije kite peyi a al pase mizè lòt kote, al pran imilyasyon nan peyi blan koz peyi nou an pa ofri nou anyen mezanmi. Kounye a la li tèlman vin konplike, yo pa t ofri nou anyen antanke jèn pou nou te fè, nou te oblije ba yo do, nou te vini. Men kounye a menm lè nou ta vle retounen nan peyi nou, nou pa ka ale koz de krim k ap fèt chak jou. E bagay sa biza, bagay sa lèd pou nou, pou nou menm, sitou nou menm k ap viv an Ayiti. E nou chak moun ki di ke yo se Ayisyen, Ayisyèn, se yon wonte li ye. Mwen m ap viv an Repiblik Dominikèn, fò m di nou sa sensèman, e kote ke avan yè, lè m t ap gade videyo polisye nou yo, kòman ke yo t ap maltrete yo, yo t ap imilye yo, krache nan figi yo. Mezanmi, mon Dye, li te ka frè m, li te ka kouzen m, li te ka yon zanmi m, li te ka mennaj mwen, li te ka pe enpòt bagay nan vi m. Lè w ap gade pou w wè kòman ke si w ta gen yon pwòp moun pa w, y ap trennen nan san, y ap benyen ak katouch, y ap ba yo kout pye, y ap maltrete yo, kòman w santi w antanke jèn menm jan avè m? Kòman w santi w antanke Ayisyen menm jan avè m, mezamou? Bagay la vrèman kritik, bagay la vrèman dejenere, Ayiti vin yon lòt peyi. Chak jou, de jou an jou, se yon bagay ki pi grav k ap pase nan peyi a. Mwen, m bezwen al nan peyi m, mwen pa ka ale. M anvi wè fanmi m, mwen pa ka ale. Koz kisa? Dosye kidnapin pran peyi a. Y ap, lè yo pran w, yo kidnape w, y ap mande w yon sòm de lajan kote bagay ou pa janm manyen depi w ne. Ni oken fanmi w pa janm manyen, se yo y ap mande w, mezanmi, jis pou yo kapab fè w pèdi lavi w antanke jèn. Bagay yo kritik, bagay la fè lèd, bagay la fè m mal, paske mwen menm, Kote m ye a, e pa nan peyi m mwen ye, mwen vle ale lakay mwen, mwen pa ka ale, m santi m gen pwoblèm pou tout vi m timoun. N ap wè menm videyo m pa lage, se sa ki koz bagay sa fè gran enpak sou mwen, ok, li rete yon sikatris nan mwen, m pa ka fè videyo, m pa ka choute koz jan bagay yo vin dejenere a, sa fè wont e m santi m vrèman mal, mwen santi m vrèman toumante, mwen santi moral mwen pa an pè akoz de sitiyasyon sa yo mezanmi. Se menm nou menm ankò ki mete peyi a nan eta sa. Se mwen menm, se ou menm, se tout moun yo ki mete, tout Ayisyen ki mete nou nan eta sa. Paske lè nou ap chwazi, nou chwazi yon moun pou tèt. Nou pa bezwen konnen de anyen de li, depi moun nan parèt nou chwazi mete l o pouvwa. Men nou rive nan tou bout nou atò. M kwè depi m gen konesans se premye fwa mwen wè peyi a egzajere nan moman sa. Konn gen pwoblèm, konn gen difikilte, men nou poko janm rive nan faz sa. M pa kwè kèlkeswa moun ka fè, yon moun ki konnen ke depi li ne, li wè peyi a ap viv nan eta sa, li mèt fè kòmantè, di wi Ani nan tèl prezidan oubyen nan tèl ane te gen sikonstans sa n ap travèse a. Wi te toujou gen dezòd, wi te toujou gen pwoblèm ensekirite, men se pa nan eta sa jounen jodi an. Bagay la tèlman fè it, bagay la tèlman fè mal, manman pitit yo, se mare ren yo mezanmi, moun nan ap dòmi lakay li, li pa ka dòmi an pè. Tèlman li strese, tèlman li pa konn kilè y ap ouvè pòt pou yo pran l anndan kay lan. Y ap mache nan lari, yo pè mache. Pafwa moun nan bezwen sòti, li pa ka sòti akoz de jan peyi a vin ye a. N ap gade byen pou n wè kòman polisye sa yo pèdi lavi yo. Prezidan nou an pa di anyen jiskaprezan, l ap gade. Epitou fanmi moun sa yo ap kriye, sa fè lapèn. Mwen menm, lè m gade videyo sa yo, m kriye tou timoun. M kriye paske m te ka nan plas yo. Yo te kapab frè mwen, yo te ka kouzen m tankou m te di a, yo te ka tout pou mwen. M santi se trip mwen k ap rache, m ap mande manman moun sa yo, madanm yo, sè yo, fanmi yo, kòman yo santi yo nan moman, ò mwen menm ki pa anyen pou yo, m jis se yon Ayisyen, yon Ayisyèn menm jan ansanm avèk yo, m santi m pa nòmal, moral mwen pa an pè, e yo menm ki nan sikonstans lan, k ap travèse tranchman vant sa a, kòman yo ye? Antouka, nou pa vini pou nou fè politik, nou pa vini pou nou pale de nou, nou pa vini pou nou fè anyen paske nou se yon Ayisyen menm jan ak tout Ayisyen, nou jis fè yon ti entèvansyon, jis fè yon ti pale. E konsèy mwen pou tout fanatik mwen yo, pou chak moun ki toujou la pou mwen, pou pote soutyen avè m, pou ki pou gade videyo m yo. Ou menm k ap viv Ayiti, konsèy m ap ba ou, cheri, fè atansyon silvouplè, fè atansyon paske Annie pa ta renmen pèdi okenn fanatik li, Annie pa ta renmen ankenn malè rive pèseswa moun. Men yo toujou di ke se mèt kò ki veye kò, mezanmi, fè anpil atansyon avèk peyi a, lè n ap sòti mezanmi. Mwen m di gèlè lè mwen al Ayiti se yon vye rad m ap chache m mete sou mwen pou m mare tèt mwen yon fason bon lè m rive pou yo pa kidnape m paske m pè timoun m pè. Bagay kidnapin nan twò rèd Ayiti yo kidnape w y ap mande w pakèt lajan kote nou pral jwenn lajan sa mezanmi bagay nou pa janm jwenn nou pa janm manyen nan men nou e yo pral mande nou sa fè wont m kote m ye a m santi m imilye poutèt kote m ye a se sèl mwen menm ki ayisyèn la tout kote m Tout moun bò kote m yo se dominiken yo ye. Yo menm y ap pran videyo y ap vin montre m. M santi lè yo montre m bagay la tèlman pike m, m kriye se fèmen m fèmen pòt mwen pou moun pa vin montre m. Epi yo menm depi yo tande yon bagay yo pa fè ni 2 ni 3 se kouri pran vin montre w. A vle di pou yo kapab imilye w nan sans. E pwochèn fwa lè yo te kidnape dominiken yo, moun sa yo te tèlman ap bay pwoblèm nan zòn kote m rete yo di depi yo pa bay yo, depi se ayisyen ki bò kote yo y ap touye yo, y ap sesi, y ap sela. Bagay la vrèman dejenere, bagay la vrèman fè m mal, bagay la vrèman tris. M santi, m santi kòmsi, m pa ka di m regrèt m te ayisyèn, men anfen, prefere se te yon lòt nasyon manman m te fè m. Paske sa fè wont pou m bezwen al lakay mwen, m pa ka ale. Pou tout jan de bagay sa yo ap fèt, nou pa gen yon moun k ap voye zye sou nou, nou pa gen yon moun ki di anyen, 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 tout moun fè silans. Sof ke se moun ki te genyen ki pèdi. Ou menm ki te gen pitit ou, te fin fè edikasyon pitit ou, l al aprann, e ale nan fakilte, aprann metye yo keyi l depi anlè. Ou pa menm gentan jwi sa w te fè pou timoun nan. Sa fè tris, mes amours. Antouka, konsèy mwen pou nou, mes amours, nou menm, sitou nou menm k ap viv nan peyi Ayiti, fè anpil atansyon, pa sòti san nou pa bezwen, pa atake moun, pa antre nan sa k pa regade nou, pa antre nan bagay dosye politik, paske dosye politik Ayiti se yon dosye ki vrèman konplike, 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 konplike. Alò se tout sa m te gen pou nou jodi an. Mwen p ap pale twòp paske bagay la grav. Bagay la grav e m pa t vle rete nan silans nèt. M jis fè yon ti videyo a pou m te kapab di nou. Si nou wè Annie pa lage videyo, se paske m yon ti jan atriste. Jan de eta bagay peyi m nan vin ye a la, m pa ka fè pèseswa moun plezi, m pa ka kontan, m pa ka nan souri. Menm lè nou wè m souri, se pa yon bon souri vre, pou lè anndan kè m ap rache paske m pa ka sipòte. M pa ka sipòte. Fòk mwen pa ta gen san, fòk mwen pa ta ayisyèn. Bon, penenpòt m pa t ayisyèn, m pa t ap ka sipòte yon bagay konsa ap gade l. M pa bezwen di w si se pwòp san m k ap koule nan kondisyon parèy konsa. Antouka, se la nou mete fen a videyo a. Mèsi a ou menm ki pral gade l, mèsi a ou menm tou ki pral fè fanmi chanèl sa, mèsi ou menm ki pral pataje l pou yon frè ou yon sè w ka wè l. Konsa nou chak a rive pran konsyans de eta peyi nou an. Epi, dènye mo a, m kwè se Bondye ki kapab di, paske si Bondye pa pale pou nou timoun, m pa konn nan ki, o dènye jou, kisa k ap vin, ki konsekans sa ap genyen anvè nou menm. N ap di w toujou rete branche, toujou rete konekte ansanm avèk nou, pe enpòt lè nou gen opòtinite pou nou lage videyo pou nou fè w plezi, n ap fè sa. Pa bliye ke Anie renmen nou anpil.